se vyann moulen mwen an. Ground beef, mwen mete l tranpe la nan asid. Ok, mwen mete l tranpe nan asid, li gen sèl la l ap tranpe pou m lave vyann moulen m. Mwen toujou renmen lave vyann moulen mwen. Ok, m lave l, mwen pase l nan paswa byen bèl avan mwen kuit li. Mwen pa renmen mete l bouyi avèk san, guys. Ok, la a se piman dous, nou ka wè. Mwen gen piman dous, piman pike, mwen genyen yon zonyon, sa se lazanya. Ok, bebe m yo. Prepare la, mwen pral fè yon ti lazanya byen gou. M ap fè videyo a pou nou. Ankouraje mwen, ok, ban m yon like. Dakò bebe mwen yo. Pataje videyo a. Kontinye envite yon moun abòne a chanèl la. Chanèl tout bagay la. Chanèl ki pote tout bagay pou nou an. Ok. Branche nou la. Depi w branche w ap jwenn tout bagay ki enpòtan. Pou pa mache kay vwazinaj. Ok. La a se dlo mwen mete nan bonm sa la. Mwen mete dlo a bouyi. Se dlo sa ki pral bouyi pou mete lazanya a kuit. Ok. Mwen mete sèl. Mwen pral mete yon ti poud lay ladan l avèk yon ti kal magi pou lazanya a bouyi, pou li kapab genyen bon gou. Dakò bebe mwen yo? Men ni bebe m yo la, vyann nan fin lave, byen lave, mwen mete epis ayisyen m ladan l. Mwen mete ti magi, mwen mete yon ti kal piman pike, ok. Mwen mete vyann mwen, epise vyann mwen, mwen mete li bouyi. Ok. Mwen mete vyann moulen an kuit la. Pandan se tan dlo lazanya ap bouyi pou mwen mete lazanya bouyi tou. Ok bebe m yo. Rete swiv avè m jiska la fen. Pa neglije ban mwen like. Pa neglije abòne, dakò, avèk chanèl la. Pou m kapab pote plis videyo pou nou. Chanèl bon bagay la. Chanèl k ap pote tout bagay pou nou yo. Men ni guys, vyann nan ap bouyi la. Nou ka wè li, sa se vyann nan k ap bouyi la pou l kuit, dakò? Ground beef boil. Nou kapab wè sa. Boiling ground beef. Vyann bèf mwen ap bouyi la, byen santi bon, ok guys. Nou wè li guys, vyann bèf lan fin kuit la, ok, fin sèch, pa ko fin kuit, li fin sèch, dlo li te gen ladan nan. E nou ka wè valè grès li fè pou kont li san ke mwen pa mete grès ladan. Pa janm mete grès nan vyann moulen ou lè w ap mete l bouyi. Se lè vyann nan fin sèch, ok, ou ka kontwole si li pa gen grès, ou ka mete yon ti kal. Men ou toujou kite vyann ou bouyi avan. Nou ka wè valè lwil li fè, se retire m pral retire lwil ladann kounya la nan moman, paske vyann nan te gra, ok. Pandan se tan sa se dlo lazanya a ki ap bouyi la, m pral mete lazanya a ladan li, dakò bebe m yo? Rete swiv avèk mwen. Alright. Vyann nan ap fin sèch, li rann yon pakèt lwil, kounya m pral oblije retire enpe lwil ladann. Men ni guys, mwen mete lazanya a bouyi. Kounya lazanya a bouyi nan dlo a pou l kuit. Ok. M ap kite l kuit a demi, m p ap kite l kuit nèt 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 pou li pa kraze anba fou a. Ok. Lazanya se anba fou a l ap fin kuit nèt. Kite l bouyi la, sa se vyann nan ki fin sèch. Ok, mwen ap byen fri li. Mwen pral mete sòs, mwen pral mete tomat ladan li. Ok. Mwen fè sòs lazanya bebe mwen. Men ni guys, mwen mete zonyon. Ok, mwen mete zonyon nan vyann nan la kounya. Mwen pral brase yo, zonyon, piman dous, tout koulè, piman dous vè, woz, wouj, jòn, tout koulè. Avèk zonyon, kounya mwen pral brase yo ansanm epi pou m kite l pran chalè pou zonyon an kapab kuit. Dakò? Men lazanya bebe m yo, sa se lazanya k ap bouyi la. So mwen pase kiyè pou mwen kapab pou yo pa kole. Mwen dekole yo avan yo bouyi pou yo pa kole youn antre lòt. Ok, mwen dekole yo. E lazanya prèske kuit. Dakò? Ok, mwen bwase li la, mwen mix yo ansanm. Ok, kounye a m pral mete kouvèti chodyè an pou sa kapab zonyon an kwit avèk piman dous la pran chalè pou yo kapab kwit ansanm. Dakò bebe mwen yo? Men ni guys, kounye a la mwen pral mete tomat, ok. Mwen pral mete tomat, se tomat sòs sa m pral mete ladan li. Ok. Sòs ragou sa mwen pral mete ladan. Tomat sa se li m itilize tou pou pat tomat. Ok. Se li menm mwen pral mete nan sòs la. Men ni guys, mwen mete tomat nan vyann nan. Ok, sòs ragou a nan vyann nan. Pou mwen prepare. Oh my God. Sa ou parèt nan videyo a. Pou mwen prepare sòs ragou a, ok. Vyann nan vrèman, vrèman gou. Ok, m ap kite l fè yon ti bouyi ansanm. Pou tomat la kwit ladan l. Dakò bebe m yo? La se lazanya ki fèk kwit, mwen apèn vide li. Ok, sa se Pyrex mwen pral mete li a, m pase bè ladan l. Ok, mwen pral ranje lazanya yo, ranje pa ranje, ok. Men ni guys, mwen ap prepare lazanya a, mwen mete yon ranje, yon premye ranje. Dakò, sa vle di mwen pral mete sòs. Byen. Men li a. Men ni bebe m yo, vyann nan fin pare la pou lazanya, ok. Vyann nan fin pare. Kounye a mwen pral mete chak ranje lazanya, m mete vyann sou yo, epi mwen mete yon ranje lazanya ankò. Dakò boubou mwen yo? Mwen swete nou enjoy ti videyo a avè m, dakò? Ok guys, jan nou ka wè la, sa son cheese. Ok, sa son krèm cheese mwen achte. Ok, sa son krèm cheese, nou ka wè l. Mwen pral pase l sou lazanya. Chak ranje lazanya mwen mete, m ap pase yon ti cheese sou li, epi avan mwen depoze vyann nan sou li. Dakò bebe m yo? Se vrèman gou. Men kòman mwen pase ti cheese lan sou li. Ok, yon ti kal krèm. Se pa anpil, yon ti kal. Mwen pase sou li. Kounya mwen pral depoze vyann nan, I love mwen yo. Ok. Mwen ap mete vyann nan, kounya nou ka wè. Mwen ap ranje vyann sou li. Alright. Byen ranje yo. Epi kounye a mwen pral mete yon lòt ranje. Ok boubou mwen yo. Swit answit, jiskaske mwen fini. Mwen pa mete gan paske se manje m ap fè pou m manje lakay mwen, pa gen etranje, ok. Any guys. Nou kapab wè. Kontinye la, mwen preske fini. Mwen pase krèm cheese la. Ok, krèm fwomaj pou moun ki pa pale anglè. Mwen pase fwomaj ladan li. Sa se yon kiyè bwa. Mwen pase fwomaj sou lazanya a avan mwen mete vyann nan. Dakò boubou mwen yo? Ok guys, m fin ranje lazanya a, kounye a m ap mete cheese sou li. Mwen mete cheese, mwen pral mete lazanya a anba fou. Ok? Mwen mete cheese sou li. Mwen lage cheese sou carbonara. Mwen pral byen ranje yo. Apre sa pou mwen mete li anba fou. Ok guys, nou ka wè li la, lasagna fin ranje nan Pyrex lan. Ok, li fin ranje, mwen mete cheese sou li. Kounye a mwen pral mete l anba fou a. Ok, mwen te gentan ouvè fou a, mwen mete fou a ap cho, dakò? Ok, lasagna anba fou a la kounye a guys, li pral prepare. Ok, lè li kuit, m ap retire l pou mwen montre nou. Dakò bebe mwen yo? Men ni guys, lasagna kuit la kounye a. Mwen dekore lasagna avèk yon ti piman dous, ok. Nou ka wè jan l bèl. Guys, lasagna kuit. So, se avèk cheese, se yon cheese blan mwen mete sou li la, ok. Mwen mete de koulè cheese, yon cheese krèm blan, yon cheese jòn. Ok, mwen dekore lasagna. Santi bon e li gou. Nou ka wè sa bebe m yo. Pataje, like, abòne. Ok, chouchou mwen yo. Mèsi paske ou pral pataje videyo sa. Mèsi paske ou pral envite yon moun abòne avèk chanèl la. Paske se sèl chanèl ki ba w tout ti bagay nèt, ou jwenn tout ti bagay pou ri. W ap jwenn pou ri. Ou jwenn pou retire strès e an menm tan y ap ba w ti manje w sou li tou. Ok bebe m yo, ankouraje chanèl sa. Si w ankouraje chanèl sa, ou pral ede anpil lòt timoun Ayiti, anpil jèn. Paske chanèl la m pa fè l pou mwen. Menm lè m ka benefisye yon bagay ladan l tou, but m plis fè l pou timoun Ayiti yo paske m konnen kòman bagay la ye nan peyi m. Ok, kòm chanèl la plis fokis pou Ayiti, plis pou ede moun Ayiti yo. Ok bebe m yo, ede nou pataje, travay. Ok, depi w pataje, se kòmsi ou te travay. Dakò bebe mwen yo? Mèsi. Bizou. Yo, lasagna ready la, m pral byen pase. Ok, se byen gou, byen gou, byen gou, byen gou. Ok, boubout mwen yo, byen gou. Pataje, like, abòne. Sou nou nan yon lòt videyo. Alright?